Eh, talè. Gon tou la. Kòman w gen tou a? Ou pa wè m di w gon tou? Gon tou? Ok. Jan m wè tou sa ye la, e vole pou n vole. N ap fè yon ti bak. N ap fè yon ti bak pou n kapab pran elan pou n vole. Fè bak non! Men w konnen m pa wè. Kòman w pa wè a? Anben ok, men, fè bak. Ok, ou bon la. Ok, m ap vole ankò. Ok. Bon. M pa wè. Vole! Sa gen, sa gen ap ri a. Sa gen la. M fè w vole pou granmesi, pa t gen tou vre. Oh! M pa t gen tou. Ok. Ok, ann ale, ann ale. Ann ale. Ann ale ap byen bon. Èske pa espre w fè? Espre w fè? Monchè, nou pa fè ti chita, ou konnen. Mache pwòp nou. Atansyon. Avanse, avanse, avanse. Avanse. Ok. Ou mèt chita kounya. Ok. Ouh. Sa w konnen m gen kounya? M pa konnen non. Ou pa konnen, ou pa grangou tou? Men m grangou men pa nan bò tou, ou pa ka di m sa konsa m pran m gen. Anben, antouka m grangou. Bak. Ayiti, pa gen, prèske pa gen moun non ki gen konsyans. Yo gen konsyans men. Menm anndan legliz, pa gen konsyans. Ah, mezanmi, kè yo di. W ap mande si kè yo di? Monchè, M pa ka konprann, m pa ka konprann kote sa prale. Tande sa k ap pase. Ou kwè se nou menm kòm premye pèp nwa endepandan ki ta rive nan nivo sa a? Ah, monchè, a pa endepandan, sa endepandan. Monchè, se tande w tande w pa wè sa k ap pase. Paske ou pa gen je. Ah, men, oblije. Kòman oblije a? Non, mezanmi. Pa degaje w pou w wè. Nou la lontan? Nou la lontan wi. Bon ti tan, bon ti tan. Bon poutan m pa twò lontan m sot pase la, m te jis al depoze machin mwen epi gen yon ide di m pase la, epi m jis pase mwen wè nou kote. Peyizan nou ye, e sitou nan sitiyasyon sa nou twouve nou e pa nou ki ta vle rete ladan l. Ki sitiyasyon nou twouve nou? Non, a di jan peyi a ye a kòmsi nou ta dwe moun yon fason k ap bagay men ou konnen pa rapò pwoblèm ensekirite a nou jis poze nou. Wi, se de sa n ap pale. Nou An palan de sa frè m yo, m gon ti bagay la, èske si m ta ba nou an avèk anpil avèk anpil imilite, m gon ti bagay la, èske si m ba nou avèk anpil respè silvouplè, m kapab pataje l ansanm avèk nou? Silvouplè. Ale la menm. Anpil, anpil, anpil eskiz. Oh, ki sa tout eskiz sa yo mezanmi? Ah non, ah, ou mèt ban nou l. M mèt ban nou l? Ou mèt ban nou l, pa gen pwoblèm. Men m mande nou anpil eskiz wi. Non, pa gen pwoblèm. Anpil, anpil eskiz m mande nou. Nou pa gen pwoblèm m mèt ban nou l frè m yo? Ou mèt ban nou l. Ou mèt ban nou l. Ayisyen w ye? Ou pa gen koulè po m? Non, gen ameriken nwa. Non, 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 non. Ah, ou pa wè sa m ap di a. Nou se ayisyen, nou pale kreyòl. Frè m yo, silvouplè ankò, silvouplè. Pran ti sa, epi, e, degaje nou, degaje nou paske m pa gen gran choz, men m swete ke nou fè yon bagay pou nou, dakò? Eh, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. N ap, kèlkeswa sa l ye, n ap fè pataj la. Ok, Bondye beni nou frè m. Anben, ou menm tou wi. Ebyen, ok. Ou kontinye bay. Ebyen, ok. Bondye beni nou frè m. Ok, ok. Mesye, bak. Hey! Ale la, sa. Monchè, bak. Ou wè sa k sot pase la? Non, mwen. Gen bon Ayisyen toujou, wi. Oh. Li gentan konnen se pa mande n mande l manje, yon manje, wi. Ki manje li Se avèk anpil ekskiz. Ki manje li la menm? Ki manje? Marinad. Bannann. Ayayay. Pran non. Mwen konnen m pa wè. Ah, ok. Mezanmi. Ou pa wè vre, men non. Men, men. Misye pral kraze peyi a. Li gen vyann ladan l. Kiyès k ap manje vyann nan? M pran sant vyann nan. Ou pran sant vyann nan? Wi, m pran sant vyann nan. Ah, li gen vyann ladan l. Li la vyann nan, frè. Non, li gen vyann ladan l. Men se yon bannann li ye, men. Wè? Bannann. Wè? Ok. Li gen vyann. Li pa gen vyann, monchè. Ok. Nou pa gen je wè vyann. Mesye o. A di de monchè. Bon sou mwen, byen, byen, wi. Kòm bon sou a. Nous sommes des handicapés. Ou pa manke pye. Ap pran mayonèz, dakò? Gen bon ayisyen, wi. Yo manke konsyans. W ap pran pikliz? Men non. Ou gen lè ap pran sant toujou. Pa gen vyann vre non. Kòman, Si m te wè. Ou pa kwè nan mwen? Gade sa, non. Monchè Bak, bagay la fini, pa gen bagay ankò, ti pikliz la. Ou kwè l fini? Li fini. Ou kwè l fini? Zanmi. Ok. Monchè gen bon pwochen toujou. M wè sa wi. Gen bon pwochen. Se mwen m avè w, ann bat pou n pran konsyans. Konprann? M swete w pran konsyans. Anben, sa n ap fè la, nou prale? Nou prale zanmi. Aye. Jounen an kraze nan men nou la. Kite l la yon plas piblik li ye. Ka netwaye li. A bon antandè sale, bagay la pral grav. Monchè, kounye a nou pral lakay nou la. Konprann? M te pran sant vyann nan. Ou te pran sant vyann? Wi, m te pran sant li. Kòman w te pran sant vyann nan? Monchè, m te pran sant, pase fason m te bouche a, sant lan moute. Ou la w ap pèsiste toujou, ou te pran sant vyann? Wi, tankou sant gazolin. Ou te pran sant vyann? Ah bon, bon vyann. W ap pèsiste toujou, ou te pran sant vyann nan? Ah bon, m te pran sant lan. Ou te pran sant vyann. Gade. Ou te pran sant vyann nan. M te pran sant li. Pèp ayisyen nou pral kriye. Bon, m te pran sant vyann nan, mezanmi. Ah, mezanmi. Wè, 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 wè. Sa w gen la? Wè poto a la. Wè, wè m frape, wè m. Oh, m pran poto a. Jan w te pran sant vyann nan, ou pa t ka pran sant poto a. Jesus! Jesus!